Mwen son kondisip Sensè Evelyne depi an setyèm rive a la filo. Sensè Evelyne ap sòti jedi a 10 è, li pase lakay mwen li di Darline konsa m ap sòti, m di kote w prale? Li di konsa m ap pase kay sè m nan Petyonvil, m ap tou pase kay Obed Dèlma. Mwen di ebyen a kilè w vin? Li di m konsa mwen p ap vin bonè non, lè m ap vini m ap pase lakay ou. Lè l fè 3 zè m wè telefòn mwen sone, nimewo Sensè monte, Sensè Evelyne monte, mwen di sista! Moun nan di talè w ap konn sista. Mwen kote moun nan klòk li fèmen. Lè l fè 6 è diswa, lè l fè 6 è diswa moun nan rele m, li di konsa mache a 100 000 dola w, ou ka vin pran Sensè Evelyne nan men m. Lè m mande kote Sensè Evelyne ye, li di m konsa twòp kesyon. Men kote a li di konsa, di paran Evelyne pou mwen, mache a 100 000 dola vèt pou l vin pran Sensè Evelyne. Kounya la, menm kote m rele paran Evelyne mwen di sa. Men kote san konesans m tonbe paske Sensè Evelyne te anpil pou mwen. Li se yon zanmi, li se yon sè pou mwen anplis. Ebyen lè jou bagay sa te rive m, sa te fè m mal anpil paske Sensè pa gen manman, manman l mouri depi 12 janvye. Papa l ap vann dlo pou li fè edikasyon Evelyne. Men kote sa te rive, sa te rive. Kounya la, lè yo di m, lè yo di yo mande nou 10 000 dola sa, m pa negosye pou l bay li. Nan dimanch la m pral pote kòb la ale. Yo rele nou yo di nou men se sou yon pil fatra. Petèt sou pil fatra a. Menm ankò mesye a rele m sou telefòn, pandan l fin touye l, mesye a fin leve l, li rele m nan telefòn li di konsa, ki bò nou disponib kòb la? Nou di konsa, ki bò li ye n ap disponib kòb la pou ou? Li voye yon nimewo, li di nou konsa, men n ap tann ou tèl kote pou n voye kòb la ba li. Nou di konsa, kote n ap kote w ban nou Sensè Evelyne? Li di nou konsa l ap ban nou Sensè Evelyne bò stad. M di kòman bò stad la epi se epi sè a gentan leve l li mete l nan mòg. Epi tou l ap rele nou pou l ba nou pou l mande nou kòb la. Epi se konsa Sensè Evelyne te pase. Mèsi m pa di anyen ankò.